pral gen zen, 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 pral gen zen. Bonjour, bonswa tout moun. Depi w tande vokal sa, li pa lòt ke Naromi Info. Mwen retounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo mwen pote pou nou jodi a, se yon gwoup Ayisyen Etazini depòte. Pami yo, genyen Toto Constant. Toto ki te fè pati gwoup militè Front Revolutionnaire Armé pour le Progrès d'Haïti. Dcpj te resevwa misye epi mennen l ale nan Penitansye Nasyonal paske misye te gen yon manda damne ki te chita ap tann li. An reyalite, misye ta gen pou l rejije Ayiti ankò paske misye t ap fè lapui e lebotan nan peryòd koudeta ane 91 e 94. Ebyen, se jodi a ameriken depòte l aprè l te fin pije pou pèn ni nan peyi etranje, pou fwod ak plizyè lòt bagay ankò. Toto ki gen 63 rekòt kafe sou tèt li ateri Ayiti aprè plizyè fra yo te tante depòte l, men yo te rive ranvwaye sa. Men jounen jodi a li rive jwenn depòtasyon l. Ebyen, te genyen plizyè lòt depòte ankò. Gen youn ladan yo ki t ap kriye tankou ti bebe. Li di li pa fèt Ayiti, se manman l ki te ayisyèn, men manman l mouri, li pa konn pèsòn Ayiti, li pa konn kote li prale. Li te derefize moute machin ki te vin chache li a, paske li di se Etazini li travay, se la tout resous li ye, kijan e kòman li pral viv Ayiti. Bon, antouka, pa sitwayen sa a vrèman tris. Mwen garanti nou, m ap fouye tout zo nan kalalou pou m pote tout rès detay yo pou nou, poukisa e kòman yo rive depòte sitwayen sa a. Nou pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou kapab jwenn tout rès videyo Naomi ap pote yo. Se anndan èpòt la nou ye la kounya, sa se yon moun depòte, li di li pa fèt Ayiti, sa e premye fwa. Gade sa mezanmi. Haiti is the only place that is accepting this. Where you was born, exactly? Haiti in America. In America. In America. From Haitian family or American family? From a Haitian family. Yeah. So, regardless, I got the restitution of the hell I want to be. Okay. All my life has been in America. Okay. All my life. Okay. I ain't got nobody here. Not one person. Now you are not in touch with nobody in Haiti. Huh? You are not in touch with nobody. Okay. I don't got nobody. Can I have your name? Full name? Your full name. Full name, Sony Raymond. Sony? Sony Raymond. Raymond. Yes. Okay. Where you from? Hey, your age? Where you from? How old are you? How old are you? I'm 39. 39? So please no, man. They gonna have to kill me. I'm not trying to. They gonna have to kill me. I'm not. Sa se youn nan depòte ki pa dakò vin moute machin nan, li di li pa gen okenn kote, e li pa gen okenn moun isit, se premye fwa l vin Ayiti. Mezanmi gade sa, sa se li menm, li di ki tiye l, e li gen tout bagay li Etazini, yo depòte li, e manman l mouri, manman l se yon ayisyèn, e, konprann? Mezanmi gade sa. Li pa dakò, li pa dakò ale, li pa dakò moute machin nan. They need to take me back to this place. That's the only way. Take me back to this place where I belong. This is where I belong. Okay, take me back. Take me back. Man, I'm not going in the bus. I'm not going in the bus. Believe me, I'm not going. No. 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 No papers. I have a Mezanmi, li pa dakò depòtasyon an. Men kote mesye la ap mennen l la. Misye pa dakò e li pa dakò. Nou anndan èpòt la la kote e li pa dakò e depòtasyon an. Li mande pou l tounen anndan avyon an. Mezanmi. Sitwayen an di li pa fèt nan peyi Dayiti. Anndan èpòt la nou ye la, sitwayen an di li pa konn okenn moun Ayiti e li vle tounen kote li te ye a deja. Where they do that at? Not from over here, man. But y'all see, I want you to set this type of stuff. No, man. They doing criminal stuff, man. No, man. Why we letting this happen? Why we letting this happen? Why we doing this happen? You have the family here in Haiti? Do you have any family in Haiti? This is your first time in Haiti, right? Nou bezwen tire. Ale, ale, ale. Fò ti deplase mwen, silvouplè. Fò ti deplase mwen, silvouplè. Madam, Mesye, mesye. Mezanmi, li pa vle. Li pa vle deplase. Silvouplè, fò ti bak, silvouplè, fò ti bak. Fò ti bak, mwen soti nan perimèt la. Kanpe dèyè liy nan, silvouplè. Dèyè liy nan, dèyè liy nan. Ale. Ti jan. Ti jan. Non, dèyè, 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 dèyè liy nan. Dèyè liy nan, zanmi. Zanmi, dèyè liy nan, tanpri. Dèyè liy nan. Se pa konsa, wi, pa gen pwoblèm ke prezante, patizan. Dèyè liy nan, dèyè liy nan. Dèyè liy nan. Non. Zanmi, mwen pa ka kite la, mwen kesyon dèyè liy nan. Zanmi, tanpri non, tande m non. Mezanmi, misye pa dakò depòtasyon, mezanmi. Misye pa dakò depòtasyon an. E li pa gen okenn fanmi Ayiti, se pou la premye fwa l vini. Men li, l ap bloke avyon an, l bloke avyon an. Li bloke. Li bloke mach la menm. Kote pou monte avyon. Li bloke avyon an. Mezanmi, li bloke mach la. Every place you go, I'm not Haitian. I'm from the States, Miami. Are you listening? They're doing illegal activity. They're letting their people that not supposed to be deported. You understand me? Yon gason, mezanmi, se pa yon fi. They are deported people that not supposed to be deported. You understand? I'm born in America. Yes, indeed, my mom is Haitian. But I am born in America. So how the hell am I being deported? That's my answer. They know they're wrong. They're taking people that they're not supposed to be deported. Misye bloke tout nou la, mezanmi, nou ka gade. Sa se bis la ki misye te ladan, misye desann bis la, misye di non. E li pa prale paske se Etazini li fèt, li lage tout byen, li lage tout richès li. A, sa se bis lan sa, bis ki vin chèche moun yo depòte yo. La sa DCPJ ki la. E nou konnen gen plizyè moun ki. Men lòt moun yo deja, wi. Men lòt moun yo. Men lòt moun yo, pale avè yo. Men pale avè moun yo. Ou wè badj mwen? Ou wè badj mwen? Zanmi, zanmi, zanmi. Mesye das. Misye pa konn an Ayiti, bon finalman misye. Yo, mesye, mesye, an nou sòti, an nou sòti. Bon, finalman, misye moute bis la. Misye moute bis la, l ale. E pa bliye, Toto Constant deja antre Ayiti. E DCPJ gentan pran li, y al avè l. E nòmalman, gen anviwon 24 moun ki depòte jounen jodi a. E 41 ta sipoze, men se 24 ki vini. Mezanmi, men sa se moun yo ki ale la.